Li frè, w ap byen, w ap byen, w ap chat, w ap byen pase. Epi mwen menm gen pwoblèm. Ah, ou konnen m gon ti fanm m fèk jere menn. Ah? Yo, bon, m p ap ba w manti frè. Konsa mwen menm tou, ou konn ti fanm nan m fèk renmen avè manzè menn. Yo! Manzè, e pil se pou mwen y ap ban m nan moman. E pwoblèm m gen an menn. M anvi kite manzè m pa kapab. Sa k fè sa? Tout sa m fè pou m kite l m pa kapab. Kounya la, se ou menm m bezwen la pou ban m konsèy pou di m kisa pou m fè. M pa ka kite l non. Tout sa m di li pa kwè. Ou poko konn anyen. Enben ou byen rive la wi menn. Enben, jere m, jere m pou m bay manzè sa. Ou pa konn sa pou di manzè menm si w ta bezwen kite manzè? Kisa pou m di? Ou pa konn sa pou di manzè? Non. On ti bagay trè fasil wi. Tout sa m di l, tout sa m di ti manzè kwè m pa ka kite. Ou konn se patnè m ou ye, m pa ka kite w nan fènwa. Yes. W ap nikman di manzè konsa. Lanmou w pou li se Ayiti. Kòman Ayiti? Oh. Ah, mwen menm, oh. Ou pa, ou. Wi, sa vle di ou di m pou m di lanmou se Ayiti. Men sa sa vle kòman Ayiti a? Sa vle di ou pa p janm chanje.